Happiness, love. Man, sa peyi sa vo menm non menn. Si yon moun te ka rive sou wout mwen la, li tap pi bon mwen menn. Si l tap pi bon pou nou menn. Ap byen pase, frè. Nou tap byen pull up nèt. Ap pi bèl la, nou pa nan dil ba jan menn. Epi tou plis, nou tap byen vire nan zòn nan wi menn. Nou tap byen fè lavi menn. Pèt. Bay Malili, Jennifer, Queen, Jeff bagay sa yo vrèman dominan. Men, lè m reflechi byen, fò m retire tèt mwen nan bagay sa. Nòmalman, m te antre ladan l men se erè m te fè. Lè tifi an t ap ban m konsèy, m pa t janm pran yo. Bonswa. Sa k pase? Alè, madam. Ki fè demwazèl sa vini menm? Ou konn ki pwoblèm nan la? M pa kwè yo fini, m ta vini pou m ap di bonswa. Men m pa wè ti si w ap vin la ou jwenn li vin pou w di bonswa wi. Pa bonswa m vin di la non. Pa bonswa m vin di la. Tande madam, jere sa w ap jere rapid. Wi, m fè w kesyon. Èske n a kalm? Wi, n a kalm. Pale non, madam. Kote m jwenn li m ap ti. Oh oh, sa l ye la? Kòman w ye la? M pa janm. M pa janm wè w pitit. Mwen la a, pwoblèm yo anpil. M santi tèt mwen, m santi m vle fou, tèt mwen vle pati. Sa k pou fè w fou konsa? Wouch pitit, gon dam ki vini pran timoun li mete l lakay la, li met timoun nan li pa janm pase wè m, m pa konn ki kote li. Pa gen danje non. Chache kote w jwenn li pou w remèt li timoun nan. Si w mete l deyò, l p ap bon pou ou non pitit. Ou pa konnen yo ka arete w. Non, m ap mete l deyò. Mwen kisa yo pral arete m nan? M ap mete l deyò. Paske moun Pòtoprens yo sanfouben. Yo pa konn moun. Li pran timoun nan, li vin mete l lakay mwen, li pa. Janm wèl non, menm nan lari m pa janm pase wè timoun nan, menm nan lari m pa janm wèl menm menm non, sa m pral fè avèl mwen menm? M ap metel deyò. Antoulèka sa m ka di w pitit, kenbe timoun nan, chache kote w jwenn dam nan, kòm ou pa di m ki non, m te ka. Ou rekonèt timoun nan? Non, mwen menm, m pa rekonèt timoun. Ou konn nan zòn nan la, egal la m pa mache. E lakay mwen m rete, menm si m ta wè ti pitit la, m p ap konn si se li. Kounye a la menm, e deyò pral mete l? Wi, m ap met timoun nan deyò, paske m pa ka konsa. Li fin. Ou etidye? Men fò konnen pou etidye, konnen lekòl la se sèl li menm ka ban nou. Se sèl li menm ka ban nou, konnen manman m mouri. Manman m mouri, se mwen menm ki ranplase manman nou. Se sèl nou mwen genyen, e se sèl mwen menm nou genyen tou. Pou nou etidye, konnen lekòl la se li. Menm ke yo di konsa, men ou aprann li kòmsi ou pa t bezwen aprann, ou konn li kòmsi ou pa t bezwen konn li, men fòk ou aprann, fòk ou konn li, lè ke ou gon bagay, ou pa bezwen di a, pou se son bèt ki mòde w ki pou di a, se sèl edikasyon an m ka ba ou. Men apre sa, ou anfòm? Wi. Nan sa pa metel deyò e timoun li ye li pa konnen podyab. Enben ok madanm, enben m pap rete non, se dam nan map chache kote m wèl, m ale m pap rete non. Yon lòt fwa m te kontan wè w madanm. Ok. M sonje lè m t ap pale a Love la, li te wè eleman l kouri, m kwè e dèyè kay sa wi. Bon, talè m pral gade, m pral pase dèyè a pou m wè si m pap wè Love, paske m bezwen li, dat m pa janm wè l, m bezwen pou l ban m plis esplikasyon de eleman ki t ap kouri dèyè l la. Kèt bon fòk ti kanpe la. Sa domine mwen osi. Bagay Jennifer sa. Witnaël ap chache l. Yon sèl tande Malili e m menm tande se manman l ap chache l. E m pa menm konn si pa gen lòt toujou. Kounye a la ou ka. Kiyès ki Love la? Se yon demwazèl, bon, m ka di yon zanmi m. M te ap pale ansanm avè l, pandan ke m ap pale ansanm avè l, li wè yon jenòm, li pou, li pete kouri. Se kòmsi jenòm nan se yon dyab li ye, li kouri depi lè sa m pa janm wè l, e poutèt sa m bezwen l pou m fè yon ti pale ansanm avè l la. Tande cheri. Bagay sa fò m pa rantre tèt mwen ladan li. Wè ke m ta kanpe sou 13, m pito kanpe jis sou 11 olye si yon moun pouse m, ya pouse m sou 12 la. Paske, fò m veye tou paske gen dwa gen kèk moun. Oh, sa e pa Love? Love! Love, m pale w cheri. Se vini a, sa w chita ap fè la? Ah bon, se lakay ou m ta prale wi, m pa konn kay la, m oblije fon ti chita pou m wè si m pa wè w ap pase. Kòman w ye menm madanm? M anfòm wi cheri. Oh, sa va Jennifer? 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 Sa w ap fè la? Ti chita m fè la. M te fon ti soti, m t al regle yon bagay. Kounye a m ap antre la, men sa w chita ap fè avèk ti pitit sa a? Premye fwa m wè l. Ebyen ok pitit. Men sa k pase, di m non. Di m yon pe de ou non. Paske depi lè ke m te wè w t ap kouri an, e w annik wè e jenòm nan ou kouri, depi lè a m pa janm wè w. Sa k pase? Kisa w gen a di jenòm sa pitit, se kondisip mwen l te ye. M te zanmi avè l depi lontan. Paske n te nan menm lekòl. Epi yon jou pandan m ap soti m pral di yon bagay, m kwaze avèk yon ti pitit ki nan lari, ti pitit la ap kriye, paran l te voye l achte, li pa sonje ki wout pou l te fè. Epi mwen, mwen te prese, kay mwen tou pre a la. M pran l, m pran ti pitit la, met lakay mwen. Kounye a paran ti pitit la, wi, paran ti pitit la menm, ki mete ap chache ti pitit la, yo met jenòm nan ap chache l. Yo kwè jenòm nan vin. Bon, sa k fè m te di Love lougawou a? Pandan manman m te voye m achte yon bagay, epi m te pèdi, m te rankontre avèk Love, li te pran m al met lakay li, li te fè m fè yon pakèt mizè, li pa ban m manje. Pou l touye m, e mwen menm m p ap kite moun detwi lavi m. Mwen menm, yon sèl bagay mwen nan ka sa, m ap fè yon jan pou m detwi lavi misye anvan pou misye pati. Oh! Kòman sa w ap fè yon jan pou detwi lavi l? Men w pa t met vi. Kòman w ap detwi lavi l la? Gen lòt jan ou te ka fè san ke ou pa met vèse san. Men, e li menm ki bezwen detwi vi m nan, li te met vi? Bon, sa ka rive li pa t met vi, bon, l ap chèche ti pitit lan, yo ba li yon misyon pou l chèche ti pitit lan, li pa jwenn ti pitit la, li pran, li gen dwa. Fò m ta pale a Love pou ta tounen kay Love. Oh! Manman lougawou sa pou m ta tounen lakay li. Hey Jennifer! Jennifer m pale w! Jennifer wi! Jennifer! Men m pa kwè sa te bezwen rive jiske la pou menm lanmò te ka met pye. Men mwen menm, sa pa t ap rive la, se vre. Men se li menm k antò, li vin lakay mwen, li met men anba kou m e l fè m menas. Bon, talè w di si l pa detwi vi w, w ap detwi l avan e w p ap kite l detwi vi w. Non. Men ban m di w, gen lòt jan ou ka fè. Paske si ke ou lage w nan pye Bondye, Bondye ka ba w jistis ou ansanm avèk jenòm nan. M pa di Bondye pa bon, se vre sè Venia. Men, jistis Bondye twò long. Wi, m konnen. M konnen jistis Bondye two long. Men, jistis li pi efikas. Talè, talè. Kèt mesye. De maten ke la mesye, m a yon ti plezi pase m ta fè yon ti tabak. Li ta bon anpil wi menn. Wa, m ta byen vire fè yon ti tabak. Sa trè bon. M ta frape wi menn. Trè bon anpil wi menn. Kèt tan m pa fè bagay sa yo. Yo te mete nan fenèt dife a, Bondye te sove lavi yo. A tout dife a te wo, yo te, e tout moun te panse yo te boule. Men Bondye te ansanm avè yo. Yo te sòti san yon ti kal brile pa t sou yo. Men poukisa se afè vèse san, se tiye jenòm nan ki nan tèt ou. Men sa pa bezwen rive jiske la. Mete tout sa w di a la, sè Fina. Men ban m di w cheri, mete Jezi nan lavi w, epi Jezi, Bondye ap fè w jwenn rezilta de tout pwoblèm ou. Bebe sè Vinia, m tande tout sa w di a. Men, yon sèl bagay m di w sa deja, jistis Letènèl twò long. Si m pran de bandi met dèyè m, m kwè y ap fè sa trè rapid pou mwen pou yo detwi lavi misye. Bebe sè Vinia, m p ap ka tèlman ret deyò. Ann ale. Wi, ou ka ede men a kondisyon sa fòk kanpe nan mitan. Pou m di de ti pa. Oh, bèbè. Paske li sa li yon bèl ti fi. Wi, l ap pale pa manyen. Vrèman, Ou twò san prensip, m mal rekonèt ou gentan pale avè m ou ta manyen m. E nèg a kòk k ap pale avè w la, cheri. Ou ka wè kiyès nèg k ap pale avè w la, madanm? M pa wè kiyès. Non, madanm, kontwole. Nèg a kòk k ap pale avè w la, wi. Nèg a kòk k ap pale avè m. Nèg ki manyen bagay nan men l, wi. Nèg ki manyen, ay di jan m wè nou an la tou, nou sanble moun, paske n gen yon vye pantalon sou nou, kèk tenis, kèk yon ti mayo a nan, ay di nou sanble. Men panse ansanm avèk sa m di w lan. Wi, m ap panse. Paske se sèl nan Bondye w ap jwenn yon solisyon. Se sèl solisyon ki pi efikas. E san grate tèt. Sa vle di, nou menm tou, jan m wè nou an la. Jan w wè la. Men nèg a kòb nou ye, nou manyen lajan, wi. Demwazèl. Demwazèl Malou. Demwazèl. Bon, bagay sa yo fin gate san m la. Kounye a, kot sa yo m te wè la yo te bezwen? Sa vle di menm ke m ta bezwen yon moun, se sèl yo ki ka gen kòm nèg nan mond la. Sa vle di se sa yo m t al ranmase. Yon pakèt zagribay. Gate san m. Ou pa reponn mwen anyen menm. Se kò a li menm. Sa fè sa. Ou pantalon sou ou menm. Ah, kò la. Ou gen wè sa sou mwen. Mache avè w la menm. Ou gen wè sa sou mwen. Ou gen mak, ok. Èske ou gen mak? Ou wè mwen m gen mak? Ah, monchè, m p ap mache avè w ankò menm, ale menm. Ale kò la ti gribay. Ah, gaby ale. Tèt anba. Kokorat. Ale kò la bagay. Ou menm tèt anba ou jwenn yon pay. Kòman nou ye? M pa deranje nou? Non. Ok. Anfèt, bò isi a ou ye? Wi, bò isi a mwen te ye, ou menm bò isi a ou te ye, paske m pa janm wè moun bò isi a non. Aha, bò isi a m ap. Pran enfòmasyon m ba. Kèt mesye! Avè, m te rele yon ti fanm, ti fanm nan te vrèman blaze m. Men kounye a la m moute lakay mwen, m al chanje m. M mete m nòmalman. Kòm m tande e misye t ap pale, li di konsa oke e mwen t fè tifi an blaze l. E misye avèk yon pakèt bann vye rad sou li. Rad yo, a e rad anba lavil, a e bagay rad moun fin pile, chen fin bagay, li fin mete yo sou li. Misye ap pale, l ap di oke e mwen te fè w blaze. Men zanmi, m al desann la, de m wè misye a menm rad sou li, m p ap mache a misye. Omwen tou, si m gen pou m ka tire fay, mwen tire fay sou li. Ou konn pitit li a Jennifer? Non, m pa konn Jennifer non, men m tande Jennifer ka di. Ou tande l ka di? M santi m gen pwoblèm anpil, m santi lespri m boulvèse, men m pa janm wè lòt. Piga Love al nan al li pati non, al nan bagay Joe Biden nan. Mwen si Love ta al nan Joe Biden, m pa konn kisa m pral fè avè ti piti sa, m pa konn kisa m pral fè, franchman m santi depi m nan sèl grenn soufri. M gen pwoblèm anpil. Antouka, kòm se mache m ap mache, depi m jwenn avè l sa m bliye m p ap fè l. E m konnen m gen pou kwaze a Love kanmenm. E lè m kwaze avè l, m ap tou fon fen avè l. Ok. E banm di w, ou tande ke l pati? Wi, m tande sa. Ok, ok. Èske w ka ede m chache l? Se pou m ede w chache a. Sa pa t ap gen pwoblèm non, men ou konnen m al lekòl, fò m etidye, m pa gen tan menm. Men ou pa tande kòmsi okenn enfòmasyon de kote l ye? Non, m pa tande bagay sa. M pa FBI non, pa bezwen pè m non. E pa pale ti pitit. M pa konn koze sa yo ki sòti. Non ou ka timoun ou ka konnen. Men pa gen pwoblèm non, si w kapab, m toujou nan lari a. Sa petèt ka rive ou pa konn wè m. Sa petèt ka rive tou konn wè m ou pa konn. Ou pa konn prete atansyon avè m. Nenpòt lè w wè m ou tande enfòmasyon de li, w a di m tande. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen m ale wi. Menm ke m di m ap lave men m nan sa, m pa ka lave men m nan sa vre. Paske Malili e sè m, li deja san m. Jennifer e ti nyès mwen, m pa ka kite Jennifer pèdi non. Menm ke m wè Malili vle bay sa vag, m ap bay vag. Toutotan m pa jwenn Jennifer, m ap fè sa. Antouka, ban m mache, mache. Ala kòm fè m ap fè talè m te fè ti vant plat la. Ah, bebe mwen fò manje, kijan w rele? Dani. Ebyen fè pridan nan lari an tande paske lari an pa bon al vin pran plezi nou sou plas la epi rantre lakay nou tande. Epi nou mèt ale, m kontan wè nou tande timoun. Dakò ma chérie. M konn koze a wi. Men sèlman m ap di w, piga w di sa paske ti dam nan ou wè l sanble avè m. Oh oh, se pou koze a. E mwen k pou ta mete w chita ap rakonte w sa? Ti pitit la e lakay yon zanmi m li ye. Men, li ka viv pou kò l. Li pran ti pitit la li met lakay li. Li ba yon zanmi l li. Men, m pa vle pou ti dam nan kyèt non. Ah, m p ap di sa monchè, bon m konn bagay la si m t ap di sa. M t ap di sa men fèt atansyon tou pandan w ap di pou m pa di an, ou ka di sa tou wi. Non m p ap di sa non. Ebyen ok, ebyen n ale.